on chay pote. Sa se tèt nou n pa kontwole. Yo moun se nan ti jèn yo wè, yo menm bliye si gen dèyè. Se betiz sa yo ki lakoz lanmou frajil o. Yo moun devègonde, ka fè pitit kriye. Yo moun devègonde, ka fè nou wont nan sosyete. Yo moun devègonde, ka fè pitit kriye. Yo moun devègonde, ka fè nou wont nan sosyete. A bon? Tande sa m ap di a la. Yon tan, lè w wè yon granmoun ap mache a yon ti jenn, wi, si w pa di se grann li, ou ka di se granpè l. Wi, wi. Men si w pa di se papa l tou, ou ka di se manman l. Men kounye a, bagay yo tèlman vire, lè w wè ti jenn nan avèk granmoun nan, se oubyen se mari l, oubyen se mouche l. Men di m ki kote sa pwale? Bagay yo se mesi mesa. Ya. N ap salye tout fan Komedyen Lakay yo. E moun ap gade sou nou la, nou se Davidson Calvis, alyas Mè Melon. E bèl moun ap gade sou kote nou la, li pa lòt ke Lina. Lina Sal. E jodi a nou vle fè yon ti pale avèk nou konsènan de gwoup Komedyen Lakay. E nou pral gen ofisye yo ki pral pase la pou eksplike w, ou menm ki ta vle konsome pwodui nou yo. Alò nou jwenn anpil kesyon ke gen moun ki pa ka wè kòman pou yo achte pwodui a. Nou gen, nou pral fè yon ti pale avèk ou. Avan nou rive pi lwen, nou pral salye Lina Mouda Chwal, tout moun konnen sou non. E m ap salye tout fanatik Komedyen Lakay, espesyalman fan club yo. M kwè nou abitye ansanm avèk pèsonaj lan. Se Lina, se bon non m se Charlina Balizaj. Mwen salye nou, men m deja konnen nou tout nèt branche. Ok. E m konnen popilasyon an gentan pare anpil kesyon pou poze Charlina konsènan e lanmou frajil. Ya. Nou sonje nan yon sèn ke nou t ap gade, te gen Charlina ki pral chèche chèf pou l fè frè l la kado. Men, nou te wè nan sèn nan, Lina te antre nan yon chanm avèk gran chèf la. Pa gen moun ka konnen non gran chèf la. M konnen ou pral gen anpil kesyon sou dosye sa a e nou pral ba w nimewo telefòn tou. Si w vle patisipe avèk nou, n ap ba w telefòn pou rele nou e pou poze kesyon w vle. Nou swiv kòmantè yo. Jan nou di w la, nou p ap ka reponn tout moun. Tout kòmantè yo nou pa ka reponn yo. Nou wè yo, se e pa wè nou pa wè yo, men se reponn nou pa ka reponn tout moun. Ebyen jodi a, nou vini pou nou reponn a kèlkeswa kesyon ou genyen. Men avan kesyon yo, nou pral genyen espesyalis nou yo, responsab gwoup la Ozetazini ki pral pase pou pale avèk nou, pou moutre nou men kòman pou nou kapab use e paj la pou nou kapab gade feyton an. E nimewo 11 la gentan deyò la wi Shamina. Wi. Tèt chaje. Nimewo 11 la deyò, m konnen tout moun nèt ap tann li. San manti. Ok, jan m di w la, nou pral fè yon ti pase avèk mesye yo ki pral parèt pou pale avèk ou. Pandan se tan ke yo pa prè Lina, se n ap fè apèl avèk espesyalis ki responsab gwoup la ki pou fè w gade feyton an, se li ki pral pale avèk ou. Pran swen w, pran san w pou w tande e gade sa ou pral, sa yo pral di w la. Pa poze kesyon, pa ekri vye kòmantè. Ou ka rele, nou pral ba w 561 360 94 11. Ou ka rele sou nimewo sa a pou poze kesyon w vle, epitou n ap ba w repons. Ok? E ou konnen yo toujou di yo pa prezante gran, se sa k fè nou pa ba w non an. Se yon gran k ap vin pase, men se li menm ki gen pou fè prezantasyon, ki pou di men kòman n rele, men kijan n rele, men kijan n pa rele. Mwen menm mwen pa nan yon pozisyon, m pa alawotè pou m ta di men kòman misye rele, men se li menm ki pral ba w non l. L ap pase. Ok, kòman nou ye, kòman nou ye fanatik yo? E non pa m se Jean Luther, e se nou ki responsab digital marketing pou Komedyen Lakay, e tout sa ki gen rapò avèk teknoloji, se nou menm ki la. e k ap bay sèvis avèk twoup la. E rezon ke nou fè live sa, se ke nou te vle pale, paske nou anpil konfizyon e de kòman pou peye pou epizòd yo ki sou YouTube. Aktyèlman, epizòd yo disponib pou peye nan 4 peyi sèlman. E nan 4 peyi sa yo, se Etazini, Lafrans, e avèk Kanada e Brezil. Se nan 4 peyi sa yo, si w pa nan 4 peyi sa yo, malerezman ou pap ka peye pou epizòd yo, e se pa fòt pa nou, se pa fòt pa nou, se YouTube ki set up li konsa, li pa mete lòt peyi yo disponib. Nou ta byen renmen ou menm k ap viv nan lòt peyi tankou Chili, Ayiti e ak tout lòt yo, pou nou kapab gen aksè avèk epizòd yo pou nou peye yo. Men malerezman, nou poko gen mwayen pou nou mete yo disponib pou ou menm pou w kapab gade. M gen yon kesyon m ta vle poze w, Luther. E menm mwen menm tou, jan pèp la sou sispens, se konsa m sou sispens. Dizyèm epizòd la, m te bezwen al gade l, m eseye sou telefòn mwen, m pa ka gade l. M pa konnen kisa k fè sa, èske se paske se telefòn iPhone m genyen, ou dimwens, m pa konnen. Èske w ka esplike popilasyon an ki pran nan menm trouble avè m? Wi, wi, wi. Gen plizyè rezon ki fè ou gen dwa pa ka wè l. E jan m di w la, si w ap viv nan peyi, nan 4 peyi sa yo m ap di la, Etazini, Lafrans, Kanada, Brezil, ou sipoze jwenn fason pou w wè kote pou peye pou epizòd la. Si w ap viv nan peyi sa yo, e men kisa ou ka fè ou menm, si w pa wè mwayen pou w peye, men kisa w ka fè. E si w pa itilize aplikasyon YouTube la, fè si ke ou itilize l, fè si ke ou download li, e si w pa ta gen espas nan telefòn ou, e ou kapab, m pa konnen, retire, alè non, retire yon app ou pa bezwen pou kapab download app YouTube la, afen ke pou kapab jwenn mwayen pou aksè, pou gen aksè avèk epizòd la. Èske se pwoblèm lan sa ki fè moun pa ka gade l la? Sa w eksplike m nan la. Sa se youn nan pwoblèm yo. Sa se youn nan pwoblèm yo, paske lè m eseye mwen menm m tcheke, lè m klike link lan ki pou voye m ale dirèkteman nan epizòd la, tankou lè m poste l sou Facebook, ou klike link la, link YouTube lan, e sa k vin rive, Facebook ouvri yon web app, yon web page pou ou. Lè l ouvri web page la, li voye w sou YouTube wi, but li pa voye w nan aplikasyon YouTube la. Se ou menm ki pou set up aplikasyon an. E lè w gen aplikasyon an, li vin rann li pi fasil pou ou. Imedyatman ou klike sou link lan, l ap voye w dirèkteman nan aplikasyon YouTube ou a. Afin ke kounye a ou menm ou kapab wè l. Lè w rive kounye a ou menm, fè si ke ou subscribe channel la. E m remake sa anpil, gen anpil moun k ap swiv nou, men yo pa subscribe channel la. Se youn nan rezon ki enpòtan anpil ki pou fè w subscribe channel la, se ke lè n lage, w ap jwenn notifikasyon lè n lage. Nou ka lage a minwi, w ap jwenn notifikasyon an imedyatman, fè nou konnen ke ou pa bezwen al sou paj la 10 fwa, 75 fwa ap veye kilè n lage, kilè n pa lage. Fè si ke w download app lan. Lè w fin download, w ale sou paj Komedyen Lakay la, ou klike ti bouton wouj la ki make subscribe la. E lè w fin klike ti bouton wouj la make subscribe la, sa vle di ke tout sa nou lage, ou menm w ap ka jwenn yo, ou pa menm bezwen ale e. Alò, ou pale de ti bouton wouj la, an Ayiti pa egzanp, yon moun k ap swiv feyton an Ayiti, yo gen telefòn yo a ki set up sou fransè. Oh, ok, ok, ok. E de menm pou Sendomeng, yo pa set up sou menm lang. M pa konn kòman yo di l an espanyòl, but fransè a, mwen se. Escribir. Espanyòl la se escribir, e pa sa? Ya, fransè a escribir, ya. Fransè a se. Bon, lè fransè a se s'abonner, m panse li make. E fransè m pa fin tèlman bon non, but m panse se yon bagay konsa l ye. So, depi w wè ti bouton wouj la, w ap wè l anba videyo w ap gade a, yon bagay trè fasil li ye. So, fè si ke ou download app lan, ou subscribe. Apre sa, lè w fin download ou subscribe, w ap gade anba videyo a, lè se nan se dizyèm nan w al gade, w ap wè anba videyo a, gen yon montan. Montan sa a diferan, e si li diferan ant tankou ant peyi w ap viv la. Let's say w ap viv o Brezil, ou ka wè l 6 dola 99 instead of 1.99. Se menm, se menm, menm dola 99 la, sèlman. Lajan ki diferan. Lajan diferan. Se kòmsi si m te Ayiti, pou yon dola m konnen m ap bezwen 80 goud, pou yon dola prèske m ap bezwen prèske 150 goud pou yon dola. Yeah, but li egal menm bagay la. Li egal 1 dola 99 la. So, lè w fin klike kounye a la, w ap klike sou li yon premye fwa, l ap ouvè yon ti window, yon ti paj, epi w ap klike sou 1 dollar 99 la ankò, 1 dola 99 lan. Epi l pral mande w kounye a pou w antre enfòmasyon de kat de kredi w. E lè w fin ranpli sa, epi w pa anba w ap wè yon kote ki make Buy, B-U-Y. Epi w jis klike Buy. Ki se acheter an fransè, se pa sa? Acheter an fransè. Depi w fin klike sa, you good to go. E si w pa ta wè l imedyatman, ou ka just retounen sou paj la ankò paske.